Hello, this is Teacher Daniel. Pwofesè anglè pa w la. Nan videyo sa a, se yon videyo trè espesyal. That means today you're learning things you may not know in English. Ok, things you may not know in English. Ou pral aprann de bagay ke ou petèt pa t konnen an anglè. Kisa yo ye? Pa egzanp, ou pral aprann konnen kòman yo di sekle, sekle latè, deplimen yon poul, ou pral aprann osi kòman yo di bòy, bòy, lonbrèy. Ou pral aprann tou kòman yo di pile e pis, e ou pral aprann konnen an anglè kòman yo di rat mòde soufle avèk kòman yo di pye mayas an anglè. Se ansanm de kesyon sa yo ke nou te genyen, ke nou pral devlope. Let's get started. Premye mo ke n ap devlope pou ou a se kòman yo di sekle an anglè. Sekle an kreyòl e fransè ou di sa sarcler. Sarcler an fransè epi an kreyòl ou di sekle. Kòman yo di sa an anglè? To say that, you say to weed. To weed. To weed is a verb. To weed siyifi sakle. Aksyon, pran wou a, leve l, frape l, sa, ou di sa an anglè, to weed. That's great. Se konsa yo di l. To weed. Pa egzanp, si w ap di, misye sakle tè a avan l plante. Ou di fraz sa an anglè, He weeds the ground before planting. He weeds the ground before planting. Se konsa pou di fraz sa. Misye sakle tè a avan l plante. Kòman ou di sakle ankò? To weed. Weed. Mwen sakle, I weed. Mwen sakle tè a, I weed the ground. That's great. And the second vocabulary for today is deplimen. Dezyèm vokabilè pou jodi a se deplimen. Kòman yo di deplimen yon poul, pa egzanp? Ebyen, pou di deplimen, an fransè ke yo di déplumer, le verbe déplumer, se lefè ke w ap retire plim ki sou yon zwazo. Ou di sa an anglè, ou di to defeather. Defeather. To defeather it. To defeather. To defeather is a verb, it means to remove feathers from a bird, for example, a chicken. To defeather a siyifi deplimen. Pa egzanp, retire plim sou yon zwazo, tankou poul, pentad. Lè sa, ou di deplimen an kreyòl, an fransè ou di déplumer, men an anglè ou di defeather. Defeather. Lè m di tou, se jis pou m di w se yon vèb. Pa egzanp, si w ta renmen di, èske w ka deplimen yon poul limena? Can you defeather a chicken, limena? Se konsa w ap di fraz la. Can you defeather a chicken, limena? Can you defeather a chicken, limena? Èske w ka deplimen yon poul, limena? Ok? Ou di deplimen oubyen déplumer an anglè, to defeather. Defeather. That's great. Kounye a, ann ale nan twazyèm vokabilè nou. Kòman ou di bòy an anglè? Bòy, an kreyòl, se konsa nou di sa. Mete bòy nan pwa. Oubyen, an fransè, ou di donbre, oubyen donbwèy. Yo di donbwèy oubyen donbre. Donk, bòy, donbre oubyen donbrèy, se tout vokabilè ke n abitye tande. Kòman yo di bòy an anglè? Ou di bòy an anglè, ou di dumb bread. Dumb bread. Dumb bread. Dumb bread. Repeat after me. Dumb bread. Dumb bread. Se konsa yo di bòy an anglè. Pa egzanp, si m ap di, gen moun ki renmen manje bòy nan bouyon. W ap di fraz sa an anglè, Some people like eating dumb bread in broth. Gen moun ki renmen manje bòy nan bouyon, ou di sa an anglè, Some people like eating dumb bread in broth. Ann redi fraz la ansanm. Some people, kèk moun, oubyen gen moun, like eating, renmen manje, dumb bread, bòy, in broth, nan bouyon. Yes, gen moun ki renmen manje bòy nan bouyon. Donk se konsa ou di bòy an anglè, dumb bread. That's great, dumb bread. Vokabilè ke n pral aprann la, se kòman yo di pile, espesyalman pile epis. Ebyen, ou di pile an anglè de diferant fason. An kreyòl ou di pile, an fransè se toujou menm son an, men ki pa ekri menm jan, ki se pile. Pou di pile an anglè, ou kapab di swa crush. Crush. Ou kapab di tou grind. To grind. Ou kapab di pound. Pound. Se twa fason sa yo ke w ka di pile. Ou ka di crush, ou ka di grind, ou ka di pound. W ap chwazi youn nan vokabilè sa yo, youn nan vèb sa yo pou pale de pile. Mentnan, si m ap di pile epis, ki jan m ap di sa nan yon fraz? Ebyen, pou di sa nan yon fraz, w ap di, I crush spices for the kitchen. I crush spices for the kitchen. Mwen pile epis pou kwizin nan. Mwen pile epis pou m fè manje. Ou di, I crush spices for the kitchen. Kitchen siyifi kwizin. I crush spices for the kitchen. That's great. Se konsa ou di pile epis. Crush spices. That's great. Crush spices. Pile epis. And now, let's go to another vocabulary. Ann ale nan yon lòt vokabilè. Ebyen, sa se yon ekspresyon li an kreyòl, men an anglè, se yon sèl mo ke li ye. An kreyòl nou di, rat mòde soufle. Èske w konn tande ekspresyon sa a? Yon moun ki se yon rat mòde soufle se yon moun k ap fè fèzè epi li pran pòz li byen avè w. L ap kritike w epi li pran pòz li byen avè w. Rat mòde soufle. An fransè yo di sa, medizan. Se yon medizan misye ye. Oubyen, se yon medizant manzè ye. L ap pote tripotay ale epi l ap pran pòz ke l byen avè w. E poutan an anglè yo di sa trè senp. Ou di sa, backbiter. Backbiter. The backbiter. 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 Backbiter oubyen biter, the same. Backbiter. A backbiter se yon moun k ap pale moun mal. Donk, jodi a nou aprann konnen kòman yo di rat mòde soufle, medizan. Ou di sa, backbiter. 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 Are you a backbiter? Èske w se yon medizan? Èske w se yon rat mòde soufle? Kounye a, ann nou pran yon egzanp pou w ka konprann plis toujou. Backbiters can destroy company's reputation. Let's say again. Backbiters can destroy company's reputation. Fraz sa siyifi, medizan yo, rat mòde soufle yo ka detwi repitasyon yon konpayi. Kòman ou di rat mòde soufle ankò? Backbiter. Backbiter. Veye backbiters yo. Veye yo. Kounye a, ann al aprann dènye ekspresyon ke n te genyen. Kòman ou di pye mayas an anglè? Avan ke m rantre pou m moutre w kòman ou di mo a, tèm mayas la se yon ekspresyon anglè ke li ye. Lè ou di my ki siyifi mon, ma, epi ass ki siyifi twou dèyè. Ass. A-S-S. Ok? Lè moun nan di ass. Ass. Donk, si moun nan di my ass, my ass, li di twou dèyè m. Donk, si moun nan di, enben, li gen sant mayas, nou konn sa ki soti nan twou dèyè, ki gen move sant, li di my ass, my ass. Enben, Ayisyen entèprete l, li di w mayas. Donk, pye mayas kounye a, sant pye moun nan, yo di ekspresyon sa an anglè, stinky feet. Stinky feet. Stinky feet. Oubyen ou kapab di smelly feet. Se de fason w ka di sa. Smelly feet. Smelly feet. Kòman ou di pye mayas lè pye moun nan santi? Ou di stinky feet or smelly feet. Pa egzanp, si w anvi di, wè ti nèg sa laba a? Misye gen pye santi. Ou di sa an anglè, The boy over there has smelly feet. Wè ti nèg ki lòt bò a, li gen pye santi, li gen pye mayas. Ou di, The boy over there has smelly feet. Ebyen, se konsa ou di pye mayas an anglè. Ok? So, today you've been learning words and expressions. Jodi a nou sot aprann mo avèk ekspresyon ke n te mande nan kòmantè pou n konnen an anglè. M ap raple w yo. Ou te aprann konnen kòman yo di sekle oubyen sakle an fransè. Ou di sa, weed. Weed. To weed siyifi sakle oubyen sekle. Ou te aprann osi kòman yo di deplimen. Pou di deplimen yon poul, oubyen deplumer an fransè, ou di to defeather. Defeather. To defeather. Good. E ou te aprann konnen kòman yo di bòy. An fransè, ou di dombre. Dombrey. Tou sa, ou te di sa an anglè. Dumb bread. Dumb bread. Ou wè son prèske sanble yo, pa vre? Dumb bread. E ou te aprann konnen kòman yo di pile. Pile yon bagay nan pilon, ou ka di crush, ou ka di grind, ou ka di pound. E ou te aprann konnen kòman yo di rat mòde soufle an anglè tou. Yo di sa medizan an fransè. Backbiter. Backbiter! Backbiter! Se konsa yo di medizan. E anfen, ou te aprann konnen kòman yo di pye mayas. Ou di sa, stinky feet oubyen smelly feet. Stinky feet or smelly feet. Se tout sa ke m te gen pou nou jodi a. And remember, my name is Daniel. I'm working for you. M ap travay pou ou, men sa w ka fè mwen, mwen menm, se pataje videyo sa a, fè l rive lwen, anpil view, kòmante videyo a, e answit like li pou mwen, pou YouTube kapab pwopoze l bay lòt moun. Love you so much. Catch me later. N ap kwaze.